Chèche yon mwayen pou w jere tèt pa w. Menm si yo ta nan diskisyon, se pa dwe w pou w ap antre 5 mèt 50 ou nan relasyon moun yo. Paske se tout relasyon ki konn gen pwoblèm. Ey, ou menm k ap gade videyo sa, se premye fwa ou tonbe sou chanèl sa, gen yon gwo benediksyon ki pral tonbe sou ou. Paske chak videyo se lò. Abòne pou toujou rete konekte ak chanèl sa. Mèsi. Ann al nan videyo a. Pa antre nan relasyon moun. Lè w pa ka di byen de relasyon de moun ou wè k ap byen viv, pa di mal. Si tout chèche w chèche, ou wè w pa gen anyen serye pou w di sou relasyon de moun ki renmen, fèmen bouch ou. Kite yo viv vi yo, al viv vi pa w la. Anpil moun ki renmen pale mal sou relasyon moun, tandiske relasyon pa yo, pa menm ka jere l. Anpil moun, plezi yo se antre sou foto de moun ki renmen, bay zoom pou yo fè tripotay. E relasyon pa yo ap depafini nan veye afè moun. Anpil moun se mache pran nèg tout kote, men yo vle tounen moralis nan relasyon lòt moun. Lè de moun gen maladi damou youn pou lòt, pawòl nan bouch moun mèt tounen kansè, li pa ka touye lanmou sa. Okontrè, y ap plis soude. Nou pa konn sa yon moun ki landyèz jwenn nan foure de pye l nan relasyon de moun ki pa menm regade yo. Moun nan kite w, ou plede fè fo kont Facebook pou al siveye l. Si l te bezwen, li t ap bò kote w. Ou tounen jounalis nan bay fo enfòmasyon sou de moun sa yo. Lè w wè de moun lanmou vle reyèlman, ou mèt fè tout bagay mal dèyè yo, ou mèt di sa w vle de yo, otan w ap pèsekite yo, otan y ap damou. Lè w wè de moun lanmou vle yo, otan w ap fè fo paj, vin di betiz, otan w ap fè difamasyon sou yo, se otan y ap damou. Aprann jere relasyon pa w olye w fè tout vi w ap veye relasyon de moun ki renmen e dèfwa ki pa menm konn egzistans ou, e dèfwa ki pa menm bay sa y ap di de yo enpòtans. Olye w pran tan w pou kritike oubyen pale de relasyon de moun k ap byen viv, chèche yon mwayen pou w jere tèt pa w. Menm si yo ta nan diskisyon, se pa dwe w pou w ap antre 5 mèt 50 ou nan relasyon moun yo. Paske se tout relasyon ki konn gen pwoblèm. Anpil fwa w ap tann yo kite pou di w te wè sa pou yo. Tandiske se tan w ap pèdi. Paske chak fwa yo fin gen ti priz de bouch, yo tounen pou la pi bèl. E de jou an jou, yo vin gen plis matirite, plis lanmou youn pou lòt, e yo vin pi soude. Tank w ap tann echèk moun sa yo, se tank w ap wont. Jere relasyon pa w, jere relasyon pa w, jere relasyon pa w. Kite moun yo viv vi yo, ou menm viv vi pa w. W ap pi alèz e ou p ap wont de anyen. Mwen renmen w anpil. Se te konsèy m pote pou ou. N ap kwaze touswit pou yon lòt videyo. A la pwochèn.